Èske w ka fè diferans pou mwen tankou ant fanm deyò ansanm avèk madanm ou baz? Èske w ka fè yon ti brèf diferans tankou ant fanm ki deyò avèk madanm ou? Yon ti diferans antre yo de. Ok, bon m fè yon ti diferans jodi a. Donk se yon bagay m panse nenpòt gason ka reponn. Fanm deyò a baz, bon. Fanm deyò a pa fòseman se yon fanm kòmsi pa egzanp ki ba w sa madanm ou pa ba w. Ou konn sa m vle di w lan? Madanm ou gen dwa ba w tout sa ke l ba w. Men ou konnen, lachè fèb baz sa vle di ou ka toujou gon ti feeling nan fanm deyò. Sousou. Men, diferans lan trè senp baz. M p ap janm kite yon fanm deyò vin kraze relasyon m a fanm, a fanm. Redi l ankò pou yo tande. M pap janm kite yon fanm deyò vin met pwoblèm nan relasyon mwen menm avèk fanm, avèk madanm mwen baz. Ok, ok. Yon fanm deyò rete yon fanm deyò. E fanm lari ou ye, ret nan lari. Ou panse m ta pral fwe tèt mwen nan bagay ki òlalwa? Egare m ye? Pa vin nan vin fè pwopoze fè jalouzi, dayè m pa nan jalouzi avè w. E fanm deyò ou ye, men m gen madanm. Si w t ap fè yon diferans, kiyès ki bay plis plezi seksyèl, bagay sa yo? Ok, tankou nan plezi seksyèl baz, m pral ba w. Lè madanm ou l ye, lè madanm ou l ye gon jan w pwoteje l baz. Gen de pòz ou pa ba madanm ou. Fanm ou fè vo avè l la gen bagay ou pa ba l. Men fanm deyò a zanmi m, l ap jere w nan tout jan w vle l la zanmi. Paske fanm deyò a li menm, objektif li se fè sa, fè sa ke madanm ou pa vle fè. Men nan sans pa m nan, mwen menm se pa vle m pa vle madanm mwen. Se pa madanm mwen pa vle fè l non. Men gen defwa se mwen k pa vle li fè tèl bagay, tèl bagay paske yon fanm ke mwen gen avni ansanm avèk li, se diferan de yon fanm m ap pase de twa nwit ansanm avè l. Ok, sa vle di, e bèl ti pòz sansyèl yo pou fanm anndan epi pòz pete matris yo pou fanm deyò. Esa. Ya, sa w di a esa, pase m pral ba w, pa gen nèg ki gen madanm nan kay la k ap dakò pete matris madanm li. Franchman, jamè. Ok. E m pa di anyen non, m just di ok. Sa pa mele m. Sa pa mele m.